Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Sa fè lontan nou pa moute, sa fè lontan nou pa moute, sa fè lontan nou pa pase la. E n ap salye tout moun ki renmen nou yo, tout zanmi nou yo, tout frè nou, tout sè nou yo, ki toujou rete pozitif, ki toujou rete branche nou. E donk nou te vrèman okipe, nou toujou okipe, men e jodi a nou kreye yon ti tan pou nou fè yon ti pale avèk nou. E n ap salye tout moun k ap moute yo. M ap salye Ronald Saint Amour kòm premye moun mwen wè ki moute. E m salye w, m salye w. E n ap salye tout lòt moun k ap moute yo. E nou kontinye pataje live la, pataje l nan tout gwoup. E nou pral kòmanse pale avèk nou. E bizou pou tout moun k ap moute yo. Pataje live la nan tout gwoup. E nou pral pale avèk nou la paske nou gen lontan nou pa moute la. Èske nou anfòm? Gade moun mwen yo! Bonswa, bonswa timoun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? Sa fè lontan depi m pa wè nou. Dife, hi, hello. Hello, hello. Oh, Peter Young, nèg Kanperen toutan. Salye w brother. Ki mirak yo poko mande kisa n ap fè anba pye bwa sa yo? Oh, yeah. So nou pataje guys, pataje live la, ok, n ap tann moun yo moute pou nou ka kòmanse pale. Bonswa, kòman ou ye? Nou byen, wi ou. Yo di yo byen. Nou anfòm cheri, nou anfòm gras a Dye. Kòman, nan, ban mwen kòmantè nan telefòn mwen paske m pa ka wè anyen la. Ey fout. Fè gwo bri nan tèt mesye a. Talè wi, ban m ouvè live la pou m ka wè, pou m ka wè kòmantè yo. Apa m wè nou pa kite like nan live mezanmi. Kite like nan live, pataje, epi moun ki pako abone, abone live la. Kijan nou ye sa fè lontan mwen pa wè nou, nou anfòm wi ou menm cheri, metete. Ki? Metete di opa. Sa ka fèt metete. Me, m pa konnen. Kijan nou ye amor yo? Nou anfòm cheri kote nou ye mezanmi? Kote nou te ye mezanmi? Ah bon, nou te. Wawa nèg di okap. Bonswa nou anfòm gras a Dye nou menm nou anfòm cheri apa nou anlè apa nou. Ah nou anlè nou atè nou tout kote nou tout kote. Nou salye salye tout moun okap moun okap yo nou salye nou nou salye tout moun okap yo kòman nou ye èske nou anfòm. Hello loulou hello Aliette cheri kòman ou ye Sandra bienvenue cheri kòman nou ye dat mwen pa wè nou hello kòman nou ye. Ou pa al kanperen avèl nèg. Bruna pa ou vin pi bèl wouyy rete E nèg sa m fè la bondye. Dat mwen pa wè nou ou pap tounen brezil wi m prale. Oh kote nou te ye nou manke m wi bebe mwen yo. Kiyès sa ki di sa? Chedeline Hey rete foumi ap manje m. Chedeline Nou kache, mwen kontan wè nou anpil. Nou tèlman kache, wè nan raje nou rete, nou kache, nou nan raje. Kibò nan viv kounya? Mwen ta renmen madanm mwen pale kreyòl menm jan ak Louna. Ebyen moutrel non monchè, se ou ki pou moutrel. Mwen pa wè nou kèk jou. Wi, rete. Wi. Men fomi yo ap manje. Bonsoir wi poukisa nou fè tout tout tan sa nou pa live alibi sak gen la. E mwen nou anfòm bon e nou nou pran ti tan nou pran ti tan pou nou live e men video ke nou pa fè paske nou pa vrèman gen tan nou pa vrèman gen tan nou konnen kòman USA pa griyen dan frèm pa gen griyen dan frèm Etazini pa gen griyen dan pa gen chita ou konprann. So lè nou te kòmsi lè nou te Mexique nou te gen plis tan pou nou fè live, pou nou fè video. Men kounye a, moun k ap viv Etazini ka konprann sa. Depi w Etazini peyi a egzije w kòmsi. Bèl koup, mèsi! Fòk ou travay, fòk ou travay paske isi si w pa travay ou p ap ka fonksyone, ou p ap ka fè anyen. Gen seri de bagay ou p ap ka fè. Ou konprann sa m di w la? E apre sa gen yon mesaj m ap tou fè pase pou tout moun kòmsi ki Ayiti prensipalman, ok. E isi depi w rive Etazini, kèlkeswa ou te ou te gen ou te konn gen anpil tan lè w te Ayiti oubyen lè w te nan lòt peyi, depi w vin isi Ozetazini, si w konn poukisa w vini, w ap vrèman okipe, ou p ap gen tan paske peyi a ap egzije w pou travay, pou bay tout tan w kòmsi si w se yon moun ki gentan gen kòb deja, ok, men si se yon moun ki pa t gen kòb ki vin nan peyi an, ou konn poukisa w vini, ok, ou p ap gen tan, ou p ap gen tan vrèman. Tout tan, se travay ou pral wè. Ou konprann sa m di nou an? Paske. Mwen resi pa renmen koup sa, ebyen ou ap kontinye pa renmen cheri. Ou pral kontinye pa renmen. Paske depi lè yon moun di li pa renmen, mwen fè l pi pa renmen m ankò. Ou mèt rete la ou pap renmen ki mele bouda m. Hein? Mwen pa renmen w tou. Mwen pa renmen w tou. M pa renmen koup pa w la tou. Ey. Mwen Valiby m pap janm wè nou ou sere ak Bruna. Apa nou pa wè kote l vin sere m la, anba yon pye bwa. Nou pa wè? Eh non, nou pa sere, nou la. Si nou pa, nou la, nou pase. Nou pataje, kite like nan live la, ok. An nou pataje live la, moute live la pou nou ka kontinye pale, pou nou ka kontinye sa nou di an. Fò w plimen blan an wi. Epi kiyès ki di nou pa plimen? Hein? Bon sa nou fè, si nou pa plimen sa nou fè, hein? Nou fè ti jwèt. Bagay yo pa gen griyen dan ladan non man. Pa plimen sak nan menw lan wap wè yon bagay. Map swiv nou depi Florida. So mwen telman renmen gade live nou humm son bagay ki grav. Mèsi cheri welcome to America bro. Wè mèsi nou Florida, nou Florida tou ok moun sa ki Florida nou Florida e Florida nou ye la. Menm tan nou pap gen pou nou kraze, menm tan pa gen yon fwa. Non paske wap gen tan pou kraze a, wap gen tan pou kraze kanmenm. Louna ou bèl wi bebe mwen renmen nou. Mèsi darling cheri mwen renmen w tou be. Nap gen tan pou nou kraze paske kraze a fè pati de, ou konprann? Non pa gen tan pou sa tou. Non paske defwa defwa bon gen. Anmwey nou kite fanatik yo ap soufri. Ey. Mezanmi nou pa fè bri non tande. Gon bagay ey gon bagay banm di moun yo. Mete linèt nan je pou m ka wè si li fè w byen. Map mete cheri pou w pa gen pwoblèm. Men linèt la. Men kijan m parèt banm gade tou pou m wè si m parèt byen nan kamera. Pandan moun yo di nou pap gen tan pou n kraze an, menm moun ka viv isi nan peyi sa a konnen, defwa ou konn nan kay avèk madanm ou, ou konn fè 2 3 4 jou ou pa menm gen tan ou pa ka wè l. Sa ka rive ou ka fè yon semèn menm anyen ou pa ka fè wi. Konprann? E defwa travay konn tèlman fatige w, lè w rive lakay ou, ou pa wè ou menm li pral nan kòmsi fè de fè bagay sa a, kòmsi w ap wè kouche pou kouche, benyen ou kouche ou dòmi. Konprann sa m di w la? Kilè w ap gwòs Blouna? Lè Bondye vle, brother. Anmwey! Gade yon kesyon. Adje. Mesye, moun y ap poze kesyon, m ap reponn. M ap reponn san rete. Mwen, m ap reponn, m ap reponn. Oh, dat mwen pa wè nou. Vivi, sa ka fèt cheri, kòman w ye? M ap swiv nou depi Ayiti, bon travay. M salye tout moun Ayiti. Men Robert la bezwen pitit wi, mezanmi. Robert la bezwen pitit, l ap voye kesyon ankò. Robert la bezwen pitit. Ok, yo di pou m al nan studio pou m fè cheve m. Ok. Mwen ki sot fè cheve m pou kò m. M ap achte yon, m ap achte yon grèf, m ap mete nan tèt li. Chak koup ou fè, yo di yo pa renmen. Menm si w al nan studio ki pi chè nan mond la, yo di yo pa renmen. Ebyen, m ap achte yon grèf, m ap mete nan tèt ou pito. Ayayay. USA pa gen tan non. Na wi, mwen konn sa. Gade de moun, moun yo vle tout bagay. Jan Louna renmen kraze, e pa vre. Manti. Bruna pa renmen bagay sa yo. Bruna se moun serye. Se moun Bondye, nou pa nan bagay sa. Se moun nan lari a ki renmen kraze. Bèl repons Valiby, yo twò renmen pou Bruna gwòs. Epi Bruna pa bezwen. Epi Bruna pa bezwen. Bon m kanpe pito paske m pa konprann. Tout moun yo sèlman tèt ou. Tèt mwen yo wè, yon. Paske ou chita nan bwa sa. M pa konprann kijan ou chita nan bwa sa. Se pye bwa m chita. Konsa m santi m alèz, ok. Mèsi cheri nou renmen wè w tou mèsi. Nou pa gen tan, nou pa gen tan. Men kounya la e. Ou nan soti nan bouda, n ap wè nou pi fasil. Bwa non. Kote m pral la? Men chak kote m fè gen bwa. Gen pye bwa. Hein? Chak kote m fè gen pye bwa. Bon m ap rete. Jamè son bizou chéri bizou. Kote? Nan zòn nou ye Florida. Kote nou ye Florida, nou nan yon vil ki rele Saint Petersburg. E nou tou konnen li vin mete, nou tou konnen li vin mete m anba bwa. Nou tou konn sa wi mezanmi, nou tou konnen. Nou Saint Pete. M twò kout m pa ka chita bwa la kouvri tèt mwen. Ou twò kout? Men, bon men, men, ey, m chita. Gade figi m, gade l. Si m chita, m pa ka chita kanmenm. Chita m prèske pi wo pase w. Genlè pou m ba w chita la pi ba. Non, m pa, epi pou moun ki wè kisa. Yo pa pran tèt ou menm. Valiby bon travay frèm. Moun ya ap ri w paske ou di ou twò kout. Manti pa gen moun kap ri. Gade yon wè moun kap ri la. Sa. Ou renmen bwa Rouna. Mezanmi ki bagay renmen bwa sa? E misye ki vin metem la nou pa wè sa? Non se yon gwo pye bwa li ye. Ou renmen anba bwa twòp Louna. Manti. Se yon gwo pye bwa li ye. E pa vre. N ap reponn kesyon yo sèlman. Moun k ap poze kesyon yo, n ap reponn kesyon. Apa y ap rele blan pou mwen retire, pou blan retire kò l pa dèyè bwa. Ki bò m ap kanpe? Hein? Se nou ki pou ta di m? Se tout kote la e bwa. Men, Eveline, mwen menm m pa renmen bagay sa yo non cheri. Kisa li ye la? Bwa. Ou menm ki renmen wi. Boa noite Debra meu amor, como é que você tá? Mwen renmen jan Louna pale a wi. Mèsi cheri. Bruna, Amanda morreu. Quem é Amanda? Quem é Amanda? Como estão? Tamo bem, Débora, e você? Que Débora? Brandes? Aham. Oi, Débora, tudo bem? Li vin anba bwa Louna. Mwen menm m pa konn sa l vin fè la non mezanmi li retire m lakay la pou m vin anba pye bwa. Mwen pa konprann. Mwen vini, mwen reziye m vini anba bwa. Oh Bondye mezanmi. Mwen vini anba bwa wi mezanmi. Saludos desde Aruba. Kote Aruba? Donde está Nou pa renmen mwen, poukisa nou pa reponn non. Sasou Joseph cheri, nou pa wè kòmantè a. Refè l cheri. Oh Yvette cheri sa ka fèt. Refè l m ap wè l ok. Louna monte sou bwa. Mezanmi kisa m ap monte sou bwa sa. E Thomas Dubrevil, kisa w ap tann ki fè w pako gwòs li? Ebyen. Kesyon an pa gen repons. N ap tann ou vin okipe l. Non, kesyon an pa gen repons. N ap tann ou vin okipe l papa. Gen bagay. M travay twòp wi, si ou vle okipe l m ap fè w pitit ou w ap kenbe l. Gen bagay moun pa fè, gen rezon pou sa, ou pa ka kòmsi gen. Lè fini tou, moun pa mande moun fè pitit. On kesyon ki bezwen repons. Ok. Valiby, èske Nero kay simonte pye kabann vre? Ah, wi, wi. Bom, estou bem. Ai, que bom, meu amor, graças a Deus. Nego kay parèy mwen, sa ka fèt. Men yon lòt nego kay anba, nou fòk nou poze kesyon tou. Nou poze sèlman pou Valby. Jodi a, se kesyon, se kesyon sèlman n ap reponn, ok? Se kesyon n ap reponn sèlman. Ki laj nou? Kesyon n ap reponn. 23, 24. Kesyon n ap reponn sèlman, ok? Nou de. M ap gwòs li pou nou cheri, pa gen pwoblèm. Yo di pou m gwòs ou pou yo. Ah, pou gwòs mwen? Pou m gwòs ou oubyen pou gwòs mwen? Non, mwen menm. Pou gwòs Valiby pou mwen. Yo di pou m gwòs Valiby pou nou. Ou gen lè nan madivin. Mwen menm wi pou fè avè w, ou gason w ye. Non, e men jan w di la, e kòmsi yon fanm ye, oh. E mwen pou gwòs ou pou di. Valiby lembra quando Bruna Araújo dizia que tinha vergonha. Hoje está ah, muito sim, ela tem, agora ela não tem vergonha, não. Não, eu tenho do mesmo jeito, mas agora eu faço, mas eu tenho. Não. Aham. Não. Oh, de timoun, wi. Oh, mezanmi, e pa de, men gade figi nou, e pa de timoun ki la. Bruna fòm okay lakay mwen wi. Wè Bruna gwòs Valiby pou nou silvouplè. Wè sa Débora, você não tá no YouTube mais? Eu não vejo seu vídeo no YouTube. Bruna, o Valiby é o primeiro haitiano você conhece? Sim, amigo. Gardinho Leite, sim. Ay, m pap di non, Valeria fache. Poukisa? M fache. Yo kay meble kay la. Avan yo fè pòt la. E yo pa vin joure misye, kite misye an repo tande. Non, mwen renmen trip tou, nèg yo mèt pale, mwen renmen sa lè y ap di sa, sa fè m plezi. Mwen renmen lè y ap pale nèg Okay mal, sa fè m plezi. Vocês dois são lindos juntos gravando. Obrigado, Débora. Mwen renmen sa, e moun Okay m ye tou. Mezanmi nou pataje live la, kite like nan live la ok. Epi n ap reponn tout kesyon ok. Apre sa nou gen lòt bagay nou pral di nou la. Bonsoir Bruna, nan eta ou soti nan Brezil silvouplè? M soti Nordeste, Natal. Minha filha começou a gravar no canal. Débora disse. Ah, sim, eu vi Catrine, eu vi Catrine em Portugal. Fazendo vídeo, correndo com o irmão dela. Eu vi. E ela não tá pra Portugal? Oh. Débora, tu não foi pra Portugal também, meu amor? Tá subindo bem. O YouTube está integrando os vídeos dela. Ai, que bom, meu amor. Youn nan koup mwen renmen sou rezo a. Mèsi chérie. Deixa o like. Fala. Bruna fòk ou fè. Bruna. Ki bagay renmen avè m timoun? Sa moun nan di? Pou fè li renmen avè m. E ou mèt renmen avè l, di l gade videyo yo epi l tou renmen avè w. Gade videyo yo. Mezanmi poukisa nou pa kite like nan live pou mwen? Gade videyo yo epi w renmen. M ta anvi konnen, m pase 50 ane san m pa vin la, lè m vin la nou pa kite like pou mwen. E sèlman nou vin mande pou pitit, pou pitit, pou pitit. Hein? Ebyen m pa konprann nou. M gen anpil tan m pa gen tan, m pa gen tan, m pa gen tan, m fatige m pa ka moute. Jodi a misye tire m nan kay la pou m vin anba yon pye bwa, epi nou pa kite like pou mwen. Hein? Se nou ki pou ta di m? Mwen m pa konprann. Fòk nou kite like nan live. Yeah, Bruna k fè cheve m, yeah. M pa konn al nan kwafè, man. Kote m pa gen tan pou m al nan kwafè, man. M pa gen tan pou bagay konsa. Cheve m fèt, jan w wè l la, Bruna k fè l. Bruna ki fè l, non? Ou fè l. Bruna ki fè l, non? Ou fè de bò yo, ou fè dèyè a. Mwen koupe dèyè a sèlman. Dèyè a pa fè tèt. Oh, dèyè a kisa? Non, m sèlman etire dèyè a. Devan. Yeah. Se tèt piti a la genyen, mezanmi. Nou pou sa n ap pale konsa, hein? Ou pa anba pye bwa, ou anba bwa. Ebyen. Ok, gen lè gen yon nèg ki gen madanm ni brezilyèn tou k ap poze kesyon. Li mande èske se nan pwogram se CBB One nan ou antre. Non, li pa antre nan pwogram CBB One. Nou antre, lè nou te antre isi a, pa t ko gen pwogram. Ki nasyonalite w madanm? Mwen se yon brezilyèn. Pa t ko gen pwogram CBB One nan, ok? Lè nou te antre a, pa t ko gen bagay sa. Ok? Mwen te anvi wè nou. A pa nou cheri. Hello guys, mwen renmen nou. Maudelins, hello cheri, kòman ou ye? Bruna, ti gason ayisyen dous anpil. Cheri, jan m wè nan foto a, ou pa menm nan laj pou nou pou ou nan gason. Epi ou bezwen konn si gason an dous. Paske m wè la ou se yon timoun nan foto sa. Sa ou bezwen konn nan gason? Moun ki poze kesyon sa? Hein? Ay, ba ou gen nan foto timoun sou li. Yon timoun, epi mwen menm, lè m wè foto a, e pou mwen se moun sa k ap pale. Se yon timoun epi kisa ou bezwen nan gason? Gen dan yon timoun, li gen dwa, li gen dwa. Ey, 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 pa w di sa, gen timoun. Sa ou bezwen nan gason? Gen timoun ki fè ke paran yo, wi. Ou gen dwa pa konn sa. Ki ke? Gen timoun ki fè ke paran yo, wi. Fè kisa? M pa bezwen di kisa, men w konprann. Alelouya, glori. Oh wi, gen timoun ki fè plis dezòd ke. Non, men ti pitit la. Ti pitit la sanble yon timoun ki ka gen yon 12 an, mezanmi. Wè? Non, gen dwa e manman l k ap pale a tou, pa konnen. Ebyen, manman, m pa konnen non, paske si ou deja gen pitit, ou deja konn si gason an dous, si gason an pa dous. Mwen pa bezwen vin di anyen la. Mwen marye deja, wi, mezanmi, ala koze. E li di li gentan marye. Alelouya, cheri. Ou wè sa m t ap di w la? M di w sa. Sa moun sa ap di la, an? Não entendo nada que Bruna fala, mas acho bonito. Ai, Débora. Débora ki fala? Hi, Bia, kòman ou ye? Ou poko mennen Bruna al benyen lapriz? Non, m pako. Non, non, non. Acho que até ela briga. Acho que até ela briga. Não tá brigando, não. Não, meu amor. Não. Ay. Apa ou kite m pale pou kont mwen? M ap veye kesyon, wè, m ap kite w pale, paske m konnen. Men kesyon moun yo bagay, bagay, bagay. Jodi a, m konnen m fatige, m ap swiv. Bruna, você tem irmã? Tenho. Tenho uma irmã e um irmão. M ap gade toujou, m ap swiv. E achei linda. Obrigada. Quem, Deborah? Hã? Deborah? Não, moun ki di. Oh. Ok, gen yon kesyon, ou di ou bezwen kesyon, ebyen gen kesyon. Ye, m ap kesyon. Lè nou te kòmanse fè live sa yo, sa gen kèk tan depi lè nou te Meksik. Poukisa nou te deside fè yo, epi kounye a, ki bi nou genyen yo pou nou kontinye fè yo? Poukisa nou bezwen pou nou. E pa mwen ki di l, m ap vin reponn kesyon an. M di kesyon an, misye k ap degaje l pou l reponn. Mwen menm m fè live pou plezi, pou m ri, pou m pale tenten. Paske nou konn kijan mwen ye, pou sa m fè live. Mwen m pa fè bagay sa pou plezi. Ou pa ka fè yon bagay pou plezi pou fè l. Non, ou ka ba moun plezi ladan l tou, men kòmsi fòk gon objektif, w ap fè bagay la, ou konn poukisa w ap fè l. E poukisa m ap fè l? Pou m pale tenten a moun nan live. Non, e pou sa m fè ke sèl sa m vin pale. E pa kesyon pale tenten. E pou sa m ap vin la. Mwen pa vin moutre moun yon bagay. Mwen pa vin pale de Bondye. Sa m vin fè la. Non, m konprann sa w di a. Ebyen, degaje w paske se ou moun nan poze w kesyon. Non. Mwen renmen sa m vin fè la. Jan moun nan pale la, moun nan ta renmen pou nou fè live pi souvan, e sa l di, e wè lè l di, e mande l mande kisa n ta bezwen. Ebyen, e sa li di? Ebyen. Bon, paske nou te konn fè l pi souvan, paske gon enterè. Aprè sa nou kanpe, li di bon, e poukisa nou retounen ankò? Yeah. Nou kanpe paske nou pa t gen tan. Epi jodi a nou vini paske nou gen yon ti tan. Nou pa ko retounen non. Wi. Nou pral retounen. Nou pa ko gen tan pou nou fè sa. E pou sa nou ka parèt yon mwa, nou pase yon mwa san nou pa parèt. Wi, nou pa ko retounen. N ap tounen, n ap tounen, n ap tounen an granmoun. Gen anpil A pa pou n ap vin pi gen anpil preparasyon k ap fèt. Gen anpil preparasyon k ap fèt. Nou konprann? E gen anpil bagay kòmsi n ap fè. Ou konprann, n ap prepare pou sa. Hello, Dicey, hello. Oh, Dicey. Hello, how are you? Oh, Dicey, ¿dónde está Joel? ¿Dónde está Joel? Oh, Dicey, entra na live. Entre no live. Bruna, ou mèt fè yon lekòl kreyòl la o Brezil, w ap jwenn anpil elèv. Ou kwè sa? Mwen m pa menm konn pale byen. Sa m konn pale e bagay lari a sèlman, m pa aprann tout bagay pou moun pou m pale sosyal. Se pa kijan m pral vin pwofesè konsa. Ah non, ou konn pale manman, ou rat sa, ou konn pale. Ou konn ekri, ou konn pale. Ou ka li, ou konn ekri, ou konn pale. Se ke m pa fin di ou ka pale a 100%, a 90%, men a 80% m konn ou ka pale. Non. Mwen ka pale, men jan m, esi, jan mwen ye a, jan m fou, konsa. Kòman w fou a? Kon jan mwen ye a, mwen pa moun fou mwen ye. Ou fou? Wi. Men si w fou, men, w ap fou pou kò w, wi, la avè m nan w pral fou a. Non, m pa nan afè moun fou. Mwen m fou, ebyen se konsa m fèt, se konsa m ap mouri. E ou k di w fou, wi, men m pa. Ebyen fou, fou. M pa nan, m pa nan afè moun fou mwen menm. Moun fou e pa sèlman moun k ap voye wòch. M pa nan afè moun fou. Non, m pa nan afè moun fou. E konsa mwen ye, mwen se konsa moun fou. Ah, si w fou, Alèz. ah, men sa, si w fou, m pral rele manman w, m ap di manman w m pral mete w nan yon sikatris. Ok? Sikatris. Kote yo mete moun fou, mwen m pa. Mwen met pou ou tande frè. Oh, kote m pral kenbe moun fou? M pa nan kenbe moun fou mwen. Si w al tire wòch nan lari a, m pral fè. Premye wòch la, e nan tèt ou. Nan tèt mwen? Wi. Ah, men ou pa fou vre? Ah, ou pa fou. Se nan tèt mwen ou ta fou. Premye wòch se nan tèt ou, biw. Eh wi. Mwen te sonje nou anpil moun mwen yo. Yes. Magdali. Magdali, mèsi cheri. Bruno, você tem irmã solteira? No. Ay, mezanmi. Ey. Blonde la gon frè vre, li gon bèl ti gason, yon bèl, yon gran frè, men li. E yon gason k ap mande si m gen sè selibatè. Non, ma sè w la, ni sè w la, ni frè w la, tou le de marye. Wi. Sèl ou ki te rete m pran w. Manman w p ap fè yon lòt ankò. Manman w p ap fè lòt pitit ankò. Gade de koze, sèl ou menm m pran w. Ay! Alelouya, glorya. Ba l ti gason papa w la. Mwen renmen wè nou, Bruna. So beautiful. Ba l ti gason papa w la. Thank you. On fi k mande sa, on fi k mande sa? Kisa? Ki mande moun nan? On gason. Ah, non. Mèsi, chéri. On sèl ti gason k rete, bon. Bon, se sa wi, dan sa Franck ya? Hein? Franck ya? Franck, non, m pa konn se bagay sa yo, mwen. Ah, li bezwen pandje bouda. Franck. Franck. E ti kite moun yo tande. Ou sa l pa di rabòday. Ou konn Franck la, menm jan, dansye jan rabòday. Piga misye al pran nan kou patnè nan te pran nan Brezil la. Nou fè pridan wi mezanmi. Ey, ban m di nou yon blag. Ey, m gon zanmi m ayisyen pandan m te Meksik. L ap esplike m. Mwen pa timoun non Bruna, mwen marye deja wi, mwen ta renmen fè yon live. Mwen ta renmen ou fè yon live. Kote, kote? Kote w ap pale lanmou. Oh, nou ka vanse sou sa wi. Sa m ap pale. De lanmou. Ban m fin di moun yo sa. M ap etidye pou mwen, cheri. M gon zanmi, m gon zanmi m ayisyen ki m te rankontre Meksik. Misye ap esplike m l ale nan, pou moun ki pa konn sa k funk lan, bagay kòmsi se yon disko, menm jan w Ayiti ou di w pral nan yon disko, ou pral nan yon klèb, e konsa. Misye ale nan yon klèb, misye kòmanse bwè enjoy li, l al nan klèb la epi misye di m li kòmanse bwè epi li rankontre yon fanm, li kòmanse enjoy, bwè, epi yo tonbe bo. Konprann? Ap wap fè sin sou tèt mwen. Bon m kite w fin bay istwa a pito. Mwen menm. Ase peyi. Epi, epi, epi apre sa wap di se mwen ki tripotay. Se brezilyen ki tripotay. M pa di kiyès, m pa, non, m pa lonmen non moun nan. M pa di kiyès, m di zanmi m tap pale de mwen, wè ou menm, ou nan tripotay. Sa pa tripotay Bruna. M pa di kiyès. Oh, m di w zanmi m. Lap tou konnen di kiyès wap pale. Ah, m pa di kiyès, son zanmi m li ye. Epi m ap fout di non paske m pa travay an kachèt. Non, pa di, pa site non moun nan la. M konnen m konnen w tripotay, pa site non moun. Mwen pa konn travay an kachèt, depi m ap di yon bagay, m di non moun nan ki di m, mwen di m a kiyès l ap pale, mwen di kiyès ki te di l, epi lòt moun ki te di l anvan sa. Pa site non moun. M di tout moun ansanm. Pa site non moun non. Ebyen ok. Ok? M di w pa site non moun. Epi misye rive nan klèb la, jan m di nou an, misye kòmanse enjoy, l ap bwè. Epi misye jwenn fanm nan. E misye kòmanse bo ak fanm nan sou tab, y ap bo. Se pa ou ki te la a? Ou konprann? Oh, jan m ap esplike moun, jan misye esplike m nan. Ebyen, genlè se zanmi w oubyen ou menm, eksperyans ou viv ou vin di se yon lòt moun. Non, m pa konn al Brezil. M pa ko konn Brezil. Genlè se nan rèv. M pa ko konn Brezil, non. E Chili m te ye, m pa konn Brezil, ou konn sa. Ebyen, sa kapab pase Chili ou vin di se Brezil. Ah, ou pa vle, wè, li pa vle kite m bay istwa, non. Tèlman l tripotay, wi. Li pa vle m fin bay istwa, mesye, ok? Li pa vle m fin di bagay la, non. Bon. I love you Bruna pa fache non pa. Yeah, m di bagay la non. Non, m pa fache non, m pa fache non. Nou fre anpil wi. Mèsi cheri. Li pa vle m fin bay istwa a. Konprann? Li pa vle m fin di bagay. W ap fin di l Bruna? W ap fin bay istwa a oubyen kwa? W ap fin di moun yo sa k pase, sa k pase misye? Non, mwen menm. Mwen pap di anyen. Wè sa moun yo ap di wè. Hey chéri Kervens, la famille chérie depi Kanperen m salye w. Félicitations guys. Thank you, thank you. Aprè sa moun yo ap di Bruna tripotay. Aprè sa ou pral tande yo nan zen a Bruna, Bruna nan zen a moun. M pa prale. Mwen di ou menm se ayisyen ou ye, ou mèt di. Yeah, ayisyen m ye. Ebyen, mwen, wi, ayisyen ap pale de ayisyen parèy. Ou mèt di, e pa mwen. Aprè sa yo pral vin moute nan zen avè m la, epi mwen menm m pa ka rete nan zen. Ala, depi m antre nan zen, e pwoblèm. Fin di istwa, moun yo ap di pou w di, pou w kontinye. Yo di m kontinye? Wi, e ba ou kòmanse. M pa wè kòmantè non, m pa wè kòmantè. Moun yo pa pataje live la tou. Yo pa pataje, yo pa kite like nan live la. E nou kite like, nou pataje, ok? Avan m kontinye. Nou pataje live la, kite like. Timoun la tèlman gen yon ti fomi fou, m pa konprann. Se yon bagay grav. Vizit kay mwen. Louna, Louna ap koupe pawòl la. Ou pa wè l ap pale twòp? Islin Pierre, Islin Pierre, nou salye w chérie. Ok. Nou pa wè sa? Hola Esther Cadet, nou salye w. Yeah, ban m fin bay moun yo bay la. Ey, patnè m nan ki te Brezil la. Hola mi gente, hola. Misye te fèk rive Brezil. Misye al nan klèb la, l ap bwè, pandan l ap bwè konsa, epi misye di li yon fanm vin chita kote l la, epi yo kòmanse bwè, y ap bwè pawòl. Yo kòmanse dyaloge, bay pawòl, bay ti pawòl, epi misye di fanm nan kòman, fanm nan gentan vin crazy, epi yo gentan sou enjoy, ou konprann? Epi lè misye rive nan chanm nan avèk fanm nan, epi fanm nan di misye, fanm nan di misye e back shot li bezwen, fanm nan di misye e back shot li bezwen. Moun yo pataje live la non. Pataje live la silvouplè, pataje live la kite like ok. Zanmi m si w anba live la wap tande e pa fòt mwen men m pap site non map bay yon blag map bay ok. M tou pran egzanp lan so. Epi pandan fi a di misye back shot la l bezwen epi misye menm e se sa l renmen e sa l tap prepare l pou l bay. Epi misye di m konsa li lage li kòmanse lage li lage li kòmanse lage lap pedale lap pedale lap pedale oh oh. Misye di lè l fin pedale, e li vle yon lòt, li vle yon lòt pozisyon, li vle yon lòt, ok, nou konprann sa m di an, wi. Epi lè misye vire pou l bay lòt pozisyon, kisa l wè? Se yon gwo bagay konsa l wè k nan devan. Se yon gwo bagay konsa l wè k kanpe nan devan. Thank you, Madeline. Thank you, chérie. Se yon gwo bagay konsa l wè l kanpe nan devan moun nan. E poutan sa misye ta, ak ki moun misye t ap manje a, se te yon masisi. Se yon masisi misye t ap monte, li menm li panse se te yon fanm li ye. Ou konprann? Epi ou tripotay. Epi ou kite tripotay dèyè. Hodge. Ok, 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 pa gen pwoblèm. Non, m jis di sa e pou m te ka reponn kesyon an moun nan te poze an. Ok. Ki kesyon? Si w konn danse funk? Yeah, wi, moun ki t ale nan funk lan. Anmwey, men Sheila Brel anmwey sou la. Paske lè w di, si w di funk Ayiti, moun yo pa konn sa k funk lan, ou konprann? Si w di baile funk, yo ap konprann. Ayiti, Ayiti nou menm nou di disko. Epi ki kote w al fè live la menm? Anba pyebwa, nou pa wè? Li menm vin mete m anba pyebwa. Nou pa wè sa? Nou pa gen kote pou nou rete. Anba pyebwa nou rete. Minin. Non, di sa. Non, yon blag ma moun ap mande. Non. Moun nan di ki kote w ap fè live. Anba pyebwa? Di wè sou kabann nou kouche. Anmwey. E pa manti ou bay. E pa manti vre non timoun. Sa li la. Ki moun nan di pa manti m bay? Ah, moun ki te Brezil yo konn sa m ap di a byen wi. Ah, ou tonbe ladann tou frè. Ou tou pale, ou tou pale wi. Valiby mwen te konn gade w Suriname, kounye a m ap swiv ou New York City. Oh, m salye w zanmi m, èske w anfòm man? Depi New York City. Ha, sa ki di, sa ki di e pa manti non, li konnen li tou tonbe ladan tou. Kiyès ki di sa? Yon moun ki di sa? Ban m leve, ban m leve, ban m leve, ban m leve. Ban m leve pito, ban m leve. Moun ki di sa, si m tonbe ladan nan, sa e desizyon w, se ou ki di l e pa mwen menm. Ok? Si m ap fè yon bagay, m ap fè l a volonte m. Ok? Sa vin konsa, soti la! Lanmèd, soti! Kote w vin touche bouda m la nan devan kamera. Ou byen kontan vòlè. Valérie! Valérie! Oh, oh! Frè leve koze. Ou byen kontan vòlè. Ou sanwont anpil wi frè. Devan moun la epi w ap vin frape bouda moun la. Ou pa reponn mwen non Blouna. Sa ou di cheri m pa wè l non. Wè fò w reponn moun yo tou. Men m pa wè l. Ayayay. Chita wè m chita m santi m byen. M vin pi pre kamera jis pou m ka wè kòmantè yo pi byen. Ey Blouna yo di w pa reponn kòman moun ki poze w kesyon ou pa reponn. Ou pa poze menm non Valiby. Sa konprann sa l gen. Gen lè misye a ki di wi. Se pa manti non li menm wi. Missy Carolina Jean. Misye te bezwen m pa pli bagay la menm gentan. E Maslin di ou pa poze menm non. Oh se pa pou li bouda ye Bruna. Ebyen nan oh oh devan w live moun nan vin frape m la. Ki bagay sa? Ki bagay la dat vin frape devan live la. Ebyen apri. Frekan. Ou pè moun. Ou pè moun. Fòk nou fè live souvan wi. Ou pè moun. Non se. Ou pè moun. Ki ba ebyen vin la pou m al frape zonzon w tou devan kamera. Ebyen biw. Biw! Menm yo tap. Ey! Sa w di la? Wè, wè sa ou vin fè m antre nan pye bwa sa, m fout frape tèt mwen la. Sa te pral frape? Tèt mwen. Adje, pa repete bagay sa la tande. Tèt mwen. Tèt ou ta pral frape? Ah, ok, tèt ou. Mwen frape tèt mwen, m di w. Oh, ou frape tèt ou. Li fè w mal? Non. Ah, li pa fè w mal. Tèt ou di, tèt kalbas ou genyen. Ou menm. Tèt ou pa fè w mal. Ah, Ayisyen pa mal pou kanpe vre non. Sa di w bon bagay wi. Konprann? Sa di w bon bagay wi. Oh, ok. Ou bezwen yon fanm brezilyèn? Ok, pa gen pwoblèm, moun ki di l bezwen fanm brezilyèn. Je suis célibataire. Oh! Selibatè? Non, m pa selibatè. Pa kole sou mwen non la. La, pa kole. La vre, la m pa avè w. Non, selibatè pa touche moun ki gen madanm. Ale, ale. M pa bezwen touche li. Bèl bebe, ou selibatè, ou seliba? Ou pa gen moun? Ou gen moun nan vi w? Ann al anba pye bwa. Amwey! M pa t vle ri non mezanmi. Ou cho w ap kole bagay yo nan do m epi wè. Selibatè. Ki kote nou ye la? Nou Etazini nan eta Florida. Ok, nan eta Florida, nan vil Saint Petersburg, ok? E la nou ye, ok? Missy Carolina Jean, ou wè jan l ap kole nan do m? Bruna, pa chèche kont, tande. Mwen menm. Oh, Milord Roselor, nou renmen w tou, cheri. Oh, fransè? Ou pale fransè? Wi. Moun nan di w pale fransè. M pa konn sa, non. Wi, seliba, Bruna. Wi. Valiby genlè ta fè yon kraze. Mwen gen 23 ans. 23 ane. Ah, kraze. Pa fè kraze nan lari, monchè. Lè y ap fè kraze, mwen menm, se ou konn wè lè yon elikoptè ap pase anlè, ou tande bri konsa. Elikoptè a pase, li fè bri, li kraze, l ale. Pa gen tan m ap fè bagay sa nan lari, nan bagay sa. Pa gen tan, ok? Ke? Fè kisa? Moun nan di m ta fè yon kraze genlè. Mezanmi, sa n ap di la? M fèk sot kraze, monchè. M pa ka kraze ankò. Moun yo ap pase la, ki bagay frape sa? M fèk sot kraze la. Oh, Danis, mèsi cheri, ou reponn moun nan, wi, 23 ane m gen. Mèsi, Mirana Astrid, mèsi. Ey, nou wè koup la, èske nou wè cheve m? Cheve m byen mal fèt, moun yo di l mal fèt, ba yo lè m li mal fèt, ok? Blonde ki fèk sot koupe l pou mwen la, ok? Si l kwochi, l kwochi, l dwat, li dwat, y ap pouse, talè y ap pouse, zafè. Bruna, ou bezwen yon nèg ba ou rezidans, w ap di ou seliba. Mwen pa bezwen rezidans nan men moun, cheri. Mèsi. Si se pou m jwenn rezidans nan men moun, m ap mouri ilegal nan peyi moun. Mwen pa bezwen bebe l bebe, mèsi. Ah. E pa manti non, mezanmi, e pa manti non. Wi, Marcelin, wi, sa ladan, sa ladan bòdè. Si w pa fè l, li pa bon, monchè. Ok. Si w ap pran plezi w avèk madanm ou, ou pa fè sa, monchè. Ou p ap ba l plezi, monchè. E pa de ti bebe, e pa de, e pa. Mèsi cheri, mwen renmen w tou. Ou rele, yo, zanmi m, Marcelin. Lè w ap bay medam yo sèvis, fò w ba yo l wi menn, pou lè w pa la ankò menn. Fò w ba yo l ak tout kè w mèt la. Si w pa la ankò yon lè, yo p ap sonje w non menn. Men si w ap ba yo sèvis la, erezime w ba yo l tout jan wi menn. Ankò, m pa konn si Ayisyen w ye menn. Si Ayisyen w ye papa, lè w ap bay sèvis la, bay li tout kote. Tout kote nèt, bay li sèvis la tout kote, tout kote nèt. Tout kote. Ki sèvis? Transfè? Hein? Transfè? E pa transfè. Ou kontan sa. E, lè w ap ba medam, lè w ap bay medam yo sèvis, se bay li tout kote, zanmi m. Moïse Nicolas, ti frè pa m, sa k ap fèt? M salye w anpil a tout madanm ou brother. Moïse Nicolas, frè pa m toutan. Sa e frè m renmen live la. Ok? Kote? Kote moun nan? Louna, ou gen 23 ane, mwen gen 24 ane, sa ou panse? Mwen panse nou se de marasa, men ou menm ou fèt nan kèk minit anvan m. Epi m fèt aprè. Non, li pa ka fèt kèk minit avan w, si li gen 24 ou gen 23. Ah, kèk ane byen. Li gen yon ane anplis, oh. Ebyen, ou fèt yon ane anplis. Epi m vin dèyè w. Yon gason k ap di sa, wi. Yeah, moun sa m reponn li, yè se m te fini. Valiby frè m respè, Marceline, Marceline. Wè, ah, Marceline, se yon konsèy m ba w apa. Nèg ki anba live yo gen dwa pa pran konsèy m bay la, brother. Ok? Depi w avèk yon fanm papa, ou pa ba l sèvis alè, ou pa ba li l jan pou ta ba li l la, ou pa ba li l lè l bezwen l baz, nan erè w ye baz. Kòman tout kote a menm? Nan erè w ye. Men misye di, kòman tout kote a menm? Mwen m pa konnen misye k ap pale, m pa konnen anyen. M konnen m panse se transfè l ap pale la. Lè m di tout kote a, moun nan konprann sa m di tout kote a, lakay ou pa lakay, ou nan machin ou tout kote, ou nan raje, ok? Yeah, m panse avèk nou. Ba l sèvis la tout kote. Mezanmi, se vre, chaje. E ba moun nan sèvis la tout kote. Si w pa ba l sèvis la tout kote, l ap jwenn yon lòt flannè k ap gate l pou ou nan lari, papa. Ou konprann? K ap gate l pou ou, wi. Pa ba l sèvis, pa pwofite fè l vin fè tan kòmsi e ti frè, kòmsi e ti fanmi w ap, ok baz. M pap di w anyen. Ti fanmi w, epi yo nan plimen a fanmi w tou? E pa yon kesyon, e pa yon kesyon. Ah, jan w ap pale la. E pa yon kesyon, e pa yon kesyon kòmsi. Nan ras kabrit. Sa w ap di la? Kèt mesye, ke bon stop la wap sa. Èske ou kap di ou ap bay kòy tankou si w ap bay fanmi ou ki bagay sa? Ki radòt sa w ap di la? M pa di sa kòmsi. Sa l ye la ou gentan vin di. Sa l ye ou gentan vin di bay ras kabrit. M pa di sa. Ou di m nan fanmi ou ki bagay. Wè kòmsi se yon fanmi w ap kòmsi se yon ti fanmi w ap pwoteje. Kòmsi se sa m vle di. Men m pa di kòmsi fanmi ap fè bagay fanmi non. Ou gentan di ou ras kabrit. Kèt ou tripotay menn. Non, se yo ki pale, mwen menm m sèlman fini bay repons lan. M ba w vag, Louna, m ba w vag. Hein? Di non timoun, e pa sa l di? Li di konsa, nou menm, nou pa sipoze bay moun nan sèvis tankou si se yon ti fanmi w. Ebyen sa vle di, moun nan ap plimen a fanmi w. M pa di sa, tankou, oh, bon, ok, sonje, ok, talè, banm di w bagay, èske ou pa di m konsa, èske ou pa di m konsa Brezil, gen kouzen ki ret a kouzin? Mwen di w sa? Kilè m di w sa? M sonje w te di m sa. Kilè m di w sa? M sonje w di m sa. Kilè m di w? Ah, m pa sonje lè a, men m sonje. Ebyen, m pa janm rete ak kouzin mwen an non. Ebyen, m ap fè eksperyans ebyen. E pa ou menm. M sonje m t ap di w konsa, Ayiti, depi moun nan gen, depi egzanp, de moun gen menm sinyati, moun sa yo pa ka ret ansanm. Ebyen, e diferan sa m di w a sa w ap di a. Si yon moun gen menm sinyati avè m, sa pa vle di li fanmi m. Non, Ayiti e konsa li ye, depi w wè moun nan gen menm sinyati avè w, yo di fanmi l ye. Non, li pa fè sans, non. Non. Egzanp, gen yon moun ki rete nan nan gèt manman m, epi li gen menm sinyati avè m. Li vle di se fanmi m li ye. M pa menm konnen l, li pa menm fanmi m. Ki bagay sa? Non, kounye a w ap di yon lòt pawòl wi frè. Tire m nan koze w a tande. Non, se menm bagay la. Non. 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 Ebyen, ok. Si, egzanp, si w ta viv nan peyi m, ou te gen menm sinyati avè m. Brezil, bon, Ayiti nou menm nou gen yon sèl sinyati. Pa Brezil la nou gen de twa. Ebyen si yo tap gen yon nan sèl menm jan a pam nan e ta li ta vle di e fanmi nou ye? E toujou kon la frè. Non, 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 li diferan paske ou menm ou gen ou gen yon pil non ou gen. Ayiti nou menm nou gon Kijan map wè Ayiti li Ayiti wap jwenn moun ki gen de sinyati, ou konprann? Kijan map wè moun nan k rele Araújo menm jan avèm map di li se fanmi m si non li pa fanmi m frè. Non. Brezil frè pran sè yo marye Brezil. Ah m pa konn tande bagay konsa. Sainvil ki di sa, m pa konn m pa konn tande sa non. Manman m ak papa m menm sinyati yo pa fanmi. E vre Missy, Missy eske e vre? Haan, e tenten lap pale la. Pa okipe l. Li genlè li tap koze avèk yon fanm ki gen menm sinyati avèl, li vin banm pawòl pou m pa pou m pa kenbe bagay la. Èl ap ri. E li menm ki tap koze avèk yon fanm ki gen menm sinyati avèl, li vin di se fanmi l. Men De je kale m genyen pitit. Pa gen bagay konsa. Wi wi. Ou panse ou pa ou pa ou ka pran yon fanm menm jan avèw egare pou pase nan kaka e pa mwen. Ahh ou gen menm sinatè fanmi. Ahh gason wi, gason pi bèt pi move bèt ki gen nan mond la wi. Ahh bon ey. Gason wi yo di, kiyès ki te di sa banm wè. Misye gason yo di wi pitit kap bay pawòl la. Gason wi. Humm. Adje. Si se yon fanm m tap kwè nan sa l di a men yon gason nè kraze m. Humm. Ah Missy Carolina Jean kounya wap kale je Blouna la e. Kale je jem kale toutan pitit depi lèm fèt. E wi. Se yo ki panse mwen egare, ou pranm pou ti egare. Non ou pa egare. Mwen menm. Ou pa egare non. Konprann? Mwen gen yon sèm ki marye ak yon nèg ki gen menm sinati ak fanm lan. Pa okipe timoun. Li panse m son ti bebe kap tonbe nan pawòl li a. Epi li vin di sa devan. Li panse nou ap di konsa. E se vre wi Valiby Ayiti konsa. M pap fin di pou m pa di betiz. M pap fin di. Se kreyòl ou pat montre l pale wi baz. Di sa yo di. Si li pa tap moutre m tap aprann menm jan. Ou pa konn moun entelijan li pa bezwen lòt moun moutre l anyen li aprann pou kont li. Nou pa konn sa? Oh. Gade gade yon egare. Kounya la ou wont devan kamera wi pitit. Ou vin bay manti. Non, pa manti. Ah, e pa manti tout moun ap di manti la. Mwen nèg ki di konsa Brezil li gon zanmi travay li ki marye a yon kouzin li. Ebyen alelouya pou yo. Ebyen. Brezil, gen brezilyen ki kraze kouzin yo. Ah, m pa konn bagay sa, m pat Brezil. Ah, sa e Blonde ki ka reponn sa. Ebyen, m pa janm kraze kouzin mwen, m pa fè eksperyans, se pa sa m ap vin di w. Sa nan men w non. Mas le blag. Ki bò sa men? Pa gen bagay sa k fèt vre non men. Sa l di? Sa l di la? Li di w pa pran sa nan men m. E vre wi, e pa manti non, e vre, e pa kounye a, e pa bagay kounye a, bagay lontan, bagay 2019, men se vre. Se vre, e pa manti. Mwen menm m pa konn bay manti, mwen se Blouna. M pa konn bay manti. Ou pa wè li vin avèk pawòl sa, li vin di pawòl sa pou nou di konsa. Wi, Valiby, se vre, wi, Ayiti konsa vre. Men nou dedouble l. Men m pa bezwen konn anyen. Apa ou timid. Wi, sa m di a e verite Stevenson. Yeah, depi moun nan gen menm sinyati avè w e fanmi w li ye. Gen moun ki pa kwè l. Ki fanmi w? Ebyen ok. Ebyen kounye a tout moun ki gen menm sinyati avèk misye a nou mèt vin mande l kòb pou nou wè si li se fanmi nou pou li konpati kòb avèk nou. Nou mèt vin rele l. Nou mèt rele l. Pou l pataje kòb avè w? Egzakteman. E fanmi ou ye wi frè m. Depi se fanmi ou pa ka rete ansanm fòk ou voye kòb pou yo. Depi moun gen menm sinyati avè l vin mande l kòb. M ap wè si se fanmi vre. Hein? Ah wè, m ka gen moun ka ede, men m pa ka, ou pa ka ede tout moun. Se fanmi ou di. Oh non, men, tande, bon bagay kounye a la pou konnen, tande, si w ap ede tout moun, ou p ap gen kòb non. Tout moun se fanmi ou di. M pa bezwen konn anyen, m pa bezwen konn doulè w. Ah bon. E pa vre timoun, se fanmi. Ok, m pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, m ap bay, men. Tout moun, lè pa m, si pa m nan fini, w ap oblije ranbouse m li. Mwen menm, e pa mwen ki di moun ki gen menm non avè m se fanmi m non, m pa bezwen chay sa non pitit. An atandan tou prete m bous sa. Bous sa pa gen anyen non pitit, bous sa e makiyaj ki gen ladan l. Fè l ba yo kòb, se fanmi w. Egzakteman, Missy chérie. Ah, Missy pran w la tou. Je l tèlman kale anba live sa. Kè sa, Missy. Missy. Missy sa. Bravo Bruno, egzakteman. Gade, gade foto l wè. Elè yon je kale li ye tou. E men gen yon bagay tou wi. E sèlman, e sèlman, e sèlman fi wi ki se fanmi. Gen menm siyati avè l se fi sèlman ki fanmi. Depi se gason yo pa fanmi non, se zanmi yo ye wi. Non, kòman sa pa vre? Menm jan. Menm jan. Menm love la. Menm love la. Gason, fanm, gason, fanm. Gason ak gason, fanm ak fanm. Wè, menm fanmi lan. Nèg sa tèlman sanwont, ou pa konprann li non, mezanmi. Non, m pa sanwont. Nou gen figi bon moun. E serye m ap pale. Ki serye, mezanmi, si tout moun ap di se manti. Hein? Mwen pa konprann ki serye w ap pale la non. Depi ou gen yon moun menm siyati avè w Ayiti se fanmi w, ou p ap ka marye avè l. Trè byen Mickenson, e pa manti zanmi m. E pa manti. Genlè Mickenson se nèg Okay menm jan avè w pou sa l ap dakò avè w. E pa nèg Okay non. Sa se yon nèg Jeremi k reponn nan wi. Kijan ou konnen? Ou konnen l? Wi m konn misye. Ebyen Jeremi Okay menm kote a wi, esèl divize yon ti kras konsa. Menm kote a. Se neve Wislèn. Hein? E neve Wislèn. Wislèn? Wislèn Telisma? Neve l. Ebyen Jeremi avèk Okay menm bagay wi. Yon ti divizyon yo fè konsa. Menm bagay, menm vil. Pa gen diferans. Men moun yo ap pale avèk Missy. Ay Missy di manti, wi Missy, m avè w, m kanpe avè w wi. On an fè. Pwochèn fwa m ap fè live, m ap rele Missy vin fè avè w. Ebyen n ap kraze live sa, pa gen moun k ap moute ankò jamè. M ap kite w a Missy pale. Si mwen menm avèk Missy pale, tout gason yo pral voye. Oh! Non, voye soti nan live. Voye. E pa voye an. Ou pran tout bagay pou mal. Yo pral tout ale nan live. Ou pral di yo pral tout soti nan live. E pa voye voye ou sa panse non. Ou panse mal wi, frè. Non. Nèg Okay. Adje. Mesye nou tande, si m mete Miss Lee avè l nan live la, nou tout ap voye. Bruna pa vle kwè se vin poul ta vin Ayiti poul ta wè. Wè kisa? Di m non. Pou m ta wè kisa? Kijan m ap fè konnen? Hein? Mwen se Ayisyèn? Sa m ap tande nan bouch moun? Kisa m t ap wè? Y ap voye ale. Wi, voye ale pou m al di l. Misye ap pran tout bagay pou mal. M pa konprann misye sa non mwen menm. Eske Bruna konn Ayiti? Non, m pa konnen. Wè, l ap kòmante avè w, epi l ap pran pòz, l ap korije sa w ap di a, e poutan e ri l ap ri w, wè sa l di la. E paske m mal di l. Ou byen di l wi. Non, m di voye, voye, tout moun t ap panse voye, vye, vye tenten an. Vye tenten an, ki tenten? Wi. Ah, bon bagay la. Kòmanse sou mwen Bruna, mwen t ap voye anvan. Mezanmi, e pa sa m vle di non timoun, m t ap di yo pral tout voye ale, yo tout t ap soti nan live. E pa sa m te vle di non. Wè sa misye a di, ti bout tè Ayiti a pa anpil, depiw gen menm sinyati moun nan, gen chans se fanmiw. Kòm Brezil anpil avèk, ay, avèk plizyè sinyati gen posiblite pou yo pa fanmi. Wi Brezil yo pa fanmi. Ki bagay, moun nan. Moun sa byen reflechi, yon bèl kòmantè moun sa fè. Wi, men ou menm ou. Moun sa m avè l 100%. Ou vin di pawòl sa paske m kenbe w. Konprann? Nou vin twò gwo timoun. Mezanmi nou pa wè gwosè figi nou. Nou tèlman manje. Ta kiyès tèlman manje a? Nou menm. Ou pa, ou menm ou pa on fwa ou manje. On sèl fwa ou manje pa jou. Mwen menm, m manje 2 fwa paske ayisyen m ye mwen, m pa nan bagay pa manje a, m ap manje mwen menm. M leve m bwè kafe, 10 è, 10 è, 11 è m manje, epi 4, 5 è m manje. M konn leve lannwit, 9 è m manje. M pa gen lè m pa manje. Depi m grangou m manje. Pa gen lè m pa manje mwen menm. Yolande sou green. Mwen ekri Bruna sou WhatsApp, li pa reponn mwen. Yon lòt kote ou ekri m nan WhatsApp mezanmi. Moun yo pa gen nimewo telefòn mwen non. Kijan ou ekri m nan WhatsApp? Moun sa yo gen nimewo sa yo? Ki WhatsApp? Pa gen moun ki gen WhatsApp mwen. Yo, nou konnen ou pa wè èg sou pwofil. Non, pa gen bagay wè èg sou pwofil. Bon, gen moun ki antre Etazini ki met foto èg sou pwofil yo. Mwen menm, m pa nan bagay mete foto èg sou pwofil. Pou kisa la? Foto kisa? Foto ti zwazo a èg sou pwofil. Pou kisa? A, bagay sa e bagay timoun, monchè. Sa m ap mete zwazo nan pwofil mwen an? E pa, ou vin nan peyi a, pa gen bagay foto, mete foto èg, sa l ap itil Nou nan chicken ou manje konsa? Mwen menm m pa nan chicken. Lè w vin nan peyi a, e konnen konn kisa w vin regle, e pa kouri mete foto èg, mete drapo peyi a, ou kontan, ou rive. Se vre w ap kontan paske w rive, men mete foto èg, mete drapo a. Sa pa vle di anyen, man. Epi, gen de bagay lè w ap fè tou, ou pa sipoze fè yo pou kòmsi Sa m ap mete èg nan Kòmsi pou fè wè, pou fè kòmsi lòt moun wè. Non, mwen menm, m se yon moun apa, m se yon moun ki trè rezève. E gen bagay m toujou an silans, m toujou gen kòmsi m pa janm kòmsi twò ouvè kò m, kòmsi nan seri de bagay. M toujou apa, m toujou nan silans. Ok, nou ap viv Florida, nou Florida, ok, Taisha. Paske m renmen w ki fè m ekri w wi, Bruna. Ok. E pa sou WhatsApp non, cheri, gen lè sou Facebook. Ou pa ekri m sou WhatsApp. M konprann. Gen lè sou Facebook, m ap gade lè m fin fè live. Ivenica Lix. Mèsi cheri, nou kontan wè w tou, ok. Nou salye tout moun Wanament yo. Bruna di li pa nan mete zwazo sou pwofil li. Ki sa bagay mete zwazo? Wi, e pa manti non Wadeline, paske moun nan lè w fè sa, mwen nou, mwen m pa renmen fè sa. M te gen anpil zanmi m ki te, lè m antre, egzanp, jou m antre, jou nou antre isi ansanm avè yo, e nou te gen anviwon 40 moun ki te antre ansanm isi Etazini avè nou. Anpil ladan yo lè yo antre, yo kouri ap mete foto sou pwofil, konprann, mete foto èg, mete foto drapo, just, mwen, m pa, nou pa t chwazi fè bagay konsa, konprann. Se nan sans sa mwen fè kòmantè, yap, lap jije koup ou. Koup ou. Non, m pa gen kote pou m chita non, timoun. Talè m pral chita nan machin. Pa gen kote pou m chita. Non, ou vle al nan machin nan? Mwen chita nan pye, mwen m kanpe nan la, m pap chita nan pye bwa, gen fomi, fomi yo ap mache la. Depi m chita yo ap manje m. An nou moutre moun, nou pral moutre moun yo kote nou ye la tou, wi. Nan solèy sa. Nou fè nou moutre moun yo ki kote nou ye la. Nou vin Yon solèy la. Nou vin pran ti plezi yon kote. Nou bò lanmè a la, ok? Bò lanmè a nou chita la. Ok, nou chita bò lanmè a. Bò yon pye bwa, bò lanmè a nou chita la. Kijan brezilyèn yo fè pale kreyòl klè konsa menm? L aprann byen, l aprann byen. Konprann? Men Bruna tololo, hii, kòman w ye cheri? Korea love. Se ti pantan yo ye lè yo vin isit. Yo gen foli èg. Pa fè m ri tande mezanmi. Bruna, Bruna monte pye bwa. Mezanmi kote, kisa m pral fè anlè nan pye bwa sa yo? Bonswa, bonswa lòm tèt frèt. E, èske pa gen kesyon ankò? Nou pa gen kesyon ankò, hein? Èske pa gen moun ki gen kesyon ankò? Depi Zimbabwe. Oh, Zimbabwe, nou salye w depi Afrik, ok, Zimbabwe. Depi Zimbabwe, ok, tou Lamerville, Lampara. Bruna mwen vle renmen ak yon sè. Ok. Sè m nan marye, mezanmi. Mwen konnen Bruna te ansent. Alelouya, gloria. Kilè m te ansent la, Bondye? M pa t konnen, non. M pa t ansent, non, cheri. Ah. Toutou Valéry poko fè wout la a dwat. Li fè a goch. Eva, li poko fè a dwat. A goch li fè. Lè li fè a dwat, bebe a pral vini. Li poko fè a dwat, li fè a goch. Chak lè li antre konsa, men li antre konsa, aprè sa li vire. Hey, yo. Li pako fè a dwat. Hey, m pa ka ri ankò, tande, Bruna. W ap fè m ri la. M voye kamera pi dèyè, paske m wè yon ti jan, yon ti jan. Mwen menm, m pral chita, mwen menm, m pral chita. Non, m p ap chita nan pye bwa, gen fomi. Mwen menm, sa m pral chita nan pye bwa. Chita sou ba mwen. Non, mwen menm. Oh. Bon, èske moun yo pa poze kesyon ankò la, nou prale, hein? Bruna pale kreyòl pase m. Wi, e pa vre. Hey guys, nou wè la, nou wè, ban m tou ba nou nouvèl sa la. M ap tou di moun yo sa. Nou sot fè anpil tan nou pa wè nou sou rezo a, nou sot fè, nou gen Nou te separe, nou te divòsye, kounye a nou retounen back. Bagay, si n te kite, si n te kite, depi, mwen m pa konn kite yon sèl fwa, m kite, m kite, m kite nèt, m pa nan retounen ankò non. Ni mwen tou wi pitit, pa menm bezwen gason di mwen kite w non, mwen gentan kite l lontan. E konsa m ye, depi wè m kite, m kite nèt, m pa nan kite pou m al nan retounen avan ankò non, sa pap janm, m pa nan, m pa nan. Avè m non, lòt fanm. Non, m di w sa. Avè m non, retire m nan pawòl ou a tande frè. A depi m kite, m kite nèt. Ni mwen tou. Depi m kite ou pap menm tande si m mouri, si m vivan. Hein? Menm si ou gen pitit avè m, ou pap menm tande m ankò non. E wi. Egzakteman. M pa bezwen konn anyen de ou depi nou kite. Menm si ou gen pitit, si ou vle pitit la w a pale avè l nan telefòn lòt moun. Se pa sou telefòn mwen, m pa bezwen pale avè w. Depi m kite, m kite nèt. Depi m pa bezwen pale avè w tou. Ou bezwen m gen foli pale avè w? M pa nan retounen back. Depi m kite w m pa gen foli pale avè w. Kiyès ki pale epi m pa konnen, m pa janm konnen, m pa bezwen konnen. Nou pa konnen? Pa wè timoun, m pa konnen, m pa janm konnen, m pa bezwen konnen ankò. Yes. Ah, men nou gen pitit ansanm. Pitit la pale avè l, lè l grandi. Gade l. Ah, nou wè, ey. Bon. Ah wè. Genlè Blonde yon manman vòlè li ye. Manman vòlè non, manman vòlè, fanm k ap gen pitit k ap mande kòb. M pa nan vòlè, depi m gen pitit e pou mwen li ye. M pa bezwen kòb gason. Ki bagay manman vòlè sa. Nou gen timoun ansanm, non, nou pa gen timoun. E blag m ap bay la timoun, nou pa anyen non. Mwen m pa nan radòt non mwen menm. E sa k fè, e sa k fè m pa nan radòt non mwen. Ki radòt? M ap pwofite. Non, m pa nan radòt. Ki radòt? Ki radòt ou pa nan radòt sa? Radòt non, m ap pwofite, m ap pwofite kraze, byen kraze mwen, m pa nan radòt non. Ki radòt? Kote w ap kraze la? Ou fè yon kraze nan yon mwa. Ki kraze w ap kraze la, hein? Se ou ki pou ta di m. E m kesyon fè yon kraze nan mwa, Bruna. Ou pa ka vle pou m touye tèt mwen, pou m ap, chak jou pou m nan yon bagay, chak jou pou m nan yon bagay. Non, chak jou m pa ka nan yon bagay la chak jou, ok? M ka ladan jodi a, m fè yon jou m pa ladan l, 2 jou, 3 jou m retounen, men e pa chak jou, chak jou. Yo, se pa Bruna priye pou li pa janm tonbe anba Brezilyen. Anvan li touye m, cheri, m t ap touye l wi, pitit. Ou konprann? Li pa Bondye pou li vin touye m. Ki bagay touye sa? Sa l di la? M pa bezwen l, m pa bezwen l. M pa vle, m pa vle. Sa l t ap fè? Manman w la, Bruna. Manman w la. Oi, Rosilva. Rosilva. Um beijo, meu amor. Beijo, meu amor. Eh, manman Bruna anba live la, timoun. E pa vre, Missy chérie. Ki bagay sa? M pa vle w, m pa vle w. Si w vin touye m, m touye w anvan. Oh oh. Sa moun nan di la? M pa konprann. Li di konsa, pou m priye Bondye pou m pa tonbe anba yon brezilyen. Paske brezilyen depi yo kite, depi fanm kite yo, yo touye. Èske se vre? Gen moun fouk fè sa, tout kote gen. Tout nasyon gen, e pa sèl Brezil. M pa konn, m pa t konn bagay sa. Ou pa konn bagay konsa, ou pa konn ayisyen ki touye ayisyen Chili, ou pa konn ayisyen ki touye ayisyen Chili, tout kote gen. Men sa p ap janm rive, paske anvan li rive, m ap fè l. Ou fou? Pou m di yon gason konsa m pa vle w ankò. Pou li vin goumen, vin touye m la. Men gason sa, men gason sa ta twò sòt. On fanm di w, on fanm, mwen menm si on fanm di m li pa vle m, men kontan m kontan, m t ap kontan m ap kontan wi. E kontan m ap kontan wi. Ebyen m pa vle w ankò. E kontan kontan. Fò w kontan? Ah non, w ap just w ap pale blag, w ap fè blag. E pa blag, non ou pa di se lè moun nan di serye oubyen nan blag. Non. Ou di kontan. Depi fanm nan di li pa vle w, ou kontan. Ebyen fò w kontan kounya. Oh non, w ap fè blag ou menm. Just ou funny, w ap fè blag. Non, se bagay serye moun ap pale. Ba li pa gen bann Bruna. E pa bann m di non, li di konsa. Kraze m kraze m, m pwofite kraze m di konsa kounya li fè yon kraze nan yon mwa. Yo genlè pa t byen tande sa w di an. Pase. E pa di bann m ap pale non zanmi m. Sa vle di, dèfwa m al travay, m vini, m pa ka fè anyen, m fatige, dòmi k nan je m, m pa nan fè anyen, pa gen kraze k ka fèt, ok. Nou konprann sa l di, sa vle di m gen dwa fè 2 jou, 3 jou m pa kraze, ok. Men lè m ale tou, e raboure. Nou konprann. Kiyès ki wè manman w lan la? Wadline. Ah, Wadline ki wè manman w? Ah, ok. Manman Bruna e sèl bonjou l konnen kreyòl. Bonjou. Bonjou, kouman w ye? Alelouya. E pa vre? Ey, èske manman w vini deja? Non. Si manman l pa lakay li, si manman l te lakay li, m t ap pran l la, m t ap fè l parèt la pou nou wè manman l. Misye m konnen. Nèg yo ta. Bruna yon bèl fanm. Mèsi cheri. Wè Bruna, anpil nèg pral gentan al koze manman w la. Yo gentan wè manman w wi. Anvan live sa fini pral gon zen. Ki zen? Pap gen zen mezanmi. Non, pap gen zen. Fòk nou konnen lè moun ap bay blag, lè moun ap ri. Lavi a e pa sèlman strès. Non, paske ou konnen gen moun ki vin nan live nou pou la premyè fwa tou. Ou konprann? Mwen menm se moun konsa, mwen renmen pale, mwen renmen bay blag, mwen renmen pale twòp. E pou sa m toutan di m se moun fou. Mèsi Marc Elmano. Pap gen zen la ditou. Fomi ap manje m. Ey nou mete like nan live la kite like ok pataje live la mete like si nou vle nou rete plis ok. Bruna kilè wap vin okap. Mwen pa konnen cheri. Mwen pa konnen. Se li k fè cheve m Junior e li k fè cheve m ok. Fè manman l parèt pou m koze avèl. Mezanmi sa lap di la. Mande manman si l pale pòtigè tou. Sa w bezwen koze a manman mwen hein? Bwa bagay ap tonbe sou mwen nan bwa. E fomi wi. E la bon gwo bwa m vin chita la. Ann ale, ann ale soti la. Ban m pran kamera a pou m vire m montre moun yo kote nou ye. Ann ale. Ok. Talè mezanmi nou rete la. Paske se anba yon pye bwa nou ye. Ou menm ki antre anba. Ok, ann ale. Ann ale la, ok. Ann montre moun yo kote nou ye. Ase, fò moun yo wè kote nou ye. Nou nan, nou, Non, sou bwa gen fomi. Gen fomi sou bwa. Moun yo di pou m chita sou bwa. Gen fomi. Ann montre moun yo. Moun yo konnen. Wè, e bò lanmè nou ye, guys. E bò lanmè nou ye. E yo pa kite anyen anba pye bwa non, pa vre? Non, non, te lòt telefòn nan nan pòch mwen. Wan. Ah, ok. Nou pral chita nan machin nan pito. Nou wè kote nou ye la guys. Nou nan Florida, nan yon vil ki rele Saint Petersburg. Ok? Se la nou a, se la nou rete. Jodi a nou deside nou vin fè yon ti mache. Epi lide m tout ti moun la. Ti pale a fanatik yo kòman. Ok. Kòm fè nou wè, kounye a nou pral chita nan machin nan pou nou ka fin fè live la, pou nou ka fin pale avè nou. Ò chita. Ò kache anba poto a. N al nan machin nan. Mwen pa renmen solèy. Ey, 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 rete w ap kase menm. Bruna pa renmen solèy, Bruna pa ka pase twòp tan nan solèy. Nou pral monte bato talè. Mwen menm. Sa m pral fè nan bato a? Li pale kreyòl la byen. Mèsi. Ay la gen twòp solèy. Ey, moun, èske gen moun ki di li pa tande? Èske monte volim telefòn ou pou wè? Gen moun ki di li pa tande. Ah non, mwen pa tande w menm. Mwen pa mwen cheri ou menm kòm ou ye. Oh, yeah. A pa mwen. A pa nou. Solèy. Solèy la twò fò, solèy la cho anpil, e sa k fè nou pa ka chita la, e sa k fè nou ta ale anba pye bwa. E solèy la trè trè cho. Nou pa kache nou la, n ap mache, ok? N ap mache, n ap mache, nou pral chita, nou pral chita. E Bruna sendo um sucesso. Ih, Fabiana, meu amor, como é que você tá? Bruna grandi. Kòman grandi? Ou vin pi wo. Ki bò? Di m non. Ou vin pi wo. E mwen k tenis, wi, ki m mete nan pye. E mwen k prete l yon ti kout, mwen k prete l, mwen k prete l yon ti wotè, wi. Se tenis mwen mete nan pye. Aprè lang pòtigiz ak kreyòl, ki lòt lang Bruna kapab pale? Mwen pale espanyòl tou. Mwen pale espanyòl, pòtigè, and kreyòl haitian. Epi m kòmanse aprann anglè. M pako fò non timoun. Di yon bagay an anglè, ann ale. Di non. Di yon bagay an anglè. Non. Kamera sou ou. Non. Ann ale. Non. Di non. Non. Di yon good morning. Non. Mwen pako fò nan anglè timoun. Lè m fò m ap vin pale anglè. Men machin nan la, kote w pral la? Oh, m pa ka mete kamera sou plak machin nan. Oh. M pa ka kite moun wè nimewo plak machin nan, non, li pa fè sans. Ok. Ale non. Se vre. m ka limen. Tu vida. Podría ser elegible para obtener o actualizar tu cobertura de salud. Averigua si calificas en cuidadodesalud.gov. Ay! Padon! Mizik la. Non, mizik la. Bagay la m te bezwen. Kisa? Aire a. Oh, ok. Non, m ap retire l nan tripè, nan tripè a. Men mete l kote w la, men. Ay. Gade poutèt ou, kamera sou. Kote, kijan pou m vire kamera? Timoun, nan machin sa gen tout bagay, wè. Menm magi djondjo gen ladan. Menm magi djondjo gen ladan, timoun. Yo fè tripè, gade Ay! Menm magi djondjo gen ladan machin sa, nou pa wè sa? Fò di moun yo, tande. Fò di moun yo, nou te sòti. Anmwe! Eh, nou te sòti, nou ta pral, ou ta pral achte. Men magi djondjo. Gen kulòt tou, wi, fèy kulòt tou la. Nan bouda machin. Nan sou ban machin nan. Magi djondjo, fèy kulòt, gen towo tou, non pa gen towo. Eh, non, fò di moun yo, eh, se nan makèt nou ta ale. Anmwe! Nou sot nan makèt, epi nou tou pase la. Fò di moun yo sa, di moun yo ou renmen manje diri a magi djondjon. Yè n al nan makèt, ou pa jwenn magi djondjon an nan Walmart, epi ou di jodi a, ann al pase nan makèt, nan makèt Caribbean yo pou ka al dèyè magi djondjon, pou manje magi djondjon. Epi, fèy koulant la, se paske mwen menm mwen renmen bwè te amè le maten. M toujou te amè le maten, lè m. Nan manje tou. Ok. Ok. Men Bruna menm, Bruna menm mete fèy, ata fèy koulant mwen lè l ap fè manje, m pa konn si w avèk mòd bagay sa. Mwen renmen l, li ba yon gou bon. Kite bagay la frèt mezanmi m gen yon chalè sou mwen. Ou tripotay Bruna. Kèt mesye, ki fè. Non, m gen pwoblèm avè w, m gen pwoblèm tripotay avè w. Ki pwoblèm? Ou fin achte, ou sot achte bagay la kounye a w ap di moun yo atan. Ey, èske nou wè jan moun tripotay? Towo a ki manke la wi. Hein? Towo. Men fomik la wi nan pye m toujou. Eben, ou sot nan ranje avè l. Kote bagay la pou mwen? Li cho, ou pap ka bwè l ankò. La, li pa konn cho, mwen bwè l tou. Mislande, mèsi cheri, mwen renmen w tou. Mislande Laroche, salye w cheri. Ay, gade yon chalè. M te nan chalè wi, yo pa pye bwa sa yo. Oh my God. Yo wi, kite bagay sa. L ap moute vit, l ap desann vit. E, rele sa manman l ap rele m. Ah, l ap rele m tou. Wè, pran. Sam. Sa ka fèt cheri. Fèt cheri. E mwen di l rele w, wi, paske mwen ap rele m. Ah, mwen ap rele, baby, m di l rele w, m di l rele w. Kòman nou ye, Waben? How you doing, Waben? Ah, Waben pa la, ok. Hey, a kiyès ou ye la? Oh yeah, ok, ok. Enben, kisa ou vle? Ou vle pase ba w 2 minit? Pase ba w 2 minit? Eh, bon, e moun pa nou ye, monchè. Ou fè legim? Oh yeah, man. Eh, pa gen pwoblèm non, man. Eh, kòm ou okipe, pa gen pwoblèm, men m pral nan foutbòl la a 7 è. Yeah, m pral jwe a 7 è. Ou pral jwe tou? Ou achte soulye, ebyen n ap pase pran, nou pral nan foutbòl avè w a 7 è, ok. Ok. Ok, yeah, ok, ok, n ap vini, ok. Ey, m pa, ey, sa, mèt sa yo nan live la, man, kòm m pa, m konnen ou pa renmen moun konn site non, man. Ok, sa va bien. Mezanmi, sa se yon bon zanmi nou, eskize nou anpil, eskize nou, se yon bon zanmi nou. E, m ap salye Venit Diosa ki nan live la, nou salye w, ok. E, se yon bon zanmi nou ki rele m. Nou oblije pran apèl la, ok, nan eskize nou. Madanm li, wi, e madanm mwen, wi. Mèsi pou repons lan, Adeline. Kiyès moun ou reponn la? Mezanmi, èske Wi, ok, avan nou ale, men sa m t ap di moun yo. Pou moun ki t ap di nou yo fè twòp tan yo pa wè nou sou rezo an, kisa nou t ap fè, ki fè nou pa t janm live la, e paske nou gen anpil bagay nou ap regle, ki fè nou pa te, ki fè nou pa t janm live, nou pa fè videyo. Mèsi, Marie Carmel chérie, mèsi. Madan Gabriel? Oh, ok, ok. E nou gen anpil bagay nou t ap regle. E sa k fè nou pa t live. Epi nou gen anpil bagay n ap prepare tou. Nou gen studio nou n ap prepare. N ap prepare studio nou la, ok. Nou gen pou nou vin live nou tanzantan san rete, ok. N ap fin prepare nou. Epi pou nou lanse bagay yo prèske chak jou pou nou ban nou plezi an, ok. Man Noé, zanmi nou, depi lè nou fèk kòmanse avè nou, nou salye w zanmi m. Epi m ap salye Samuel Simon Sam, aye frè pa nou, nou salye w ansanm avèk tout madanm ou, Robin Sam. Nou salye nou tout, nou renmen nou anpil guys. So, guys, nou prale, nou prale, nou oblije ale paske nou gen lòt aktivite, lòt bagay nou pral fè. Epi nou gen videyo n ap prepare pou nou tou, pou nou poste pou nou, n ap di nou, lè nou jwenn videyo yo, pataje yo nan tout gwoup, a tout zanmi nou yo, epi pou nou ankouraje nou fè sa n ap fè a, ok? M ap kite Blonda pou l di nou l ale, apre sa n ap kontinye pale, ok? M ale. Sa sèlman w di? Ou di pou m di w m ale. Mwen di m ale, wi. Mèsi cheri men yo, mèsi, mèsi. Mwen kontan, mwen kontan pase ti tan avèk, men la bon, wi, frè, ou bon. Oh, yeah. Mwen te renmen pase ti tan sa avèk nou, n ap wè yon lòt lè. M pa konn ki lè, men n ap wè kanmenm. Yeah. Kiyès moun ki di sa? Epi moun, nou menm ki la, kite like nan live. Ki moun ki di sa? Damelson? Moun ki pako abone, abone. Epi kòmante, pataje. Nou konnen sa pou nou fè deja, pa vre? Mèsi, mèsi. Bye bye. Bizou. Yeah, l ap bon anpil, man. L ap bon anpil. Lò, m te gen studio m Chili deja. M te gen studio nou te konn fè bèl bagay. Men kounye a, ou konnen, nou apèn isi la, nou move, n ap prepare nou, ok? So, sa e studio nou, nou te konn fè, kòmsi nou te konn frape, nou te konn travay sou YouTube oparavan. Ebyen, apre sa nou vin vire sou Facebook. Men n ap montre bagay yo pi bèl, y ap vin pi bèl, ok? Nou pran pasyans, rete tann, n ap vini, n ap pote anpil bagay pou nou. Nou salye tout moun ki t ap tande nou yo, tout moun ki te la, k t ap kòmante avè nou yo. Tamara Joseph? Non, Tamara Terana. Ah, Tamara Terana, ok. E nou di nou mèsi anpil, mezanmi, nou salye nou anpil, nou renmen nou anpil. Kontinye pataje, kontinye abòne, kontinye ede nou. E n ap jwenn nou nan pwochèn live, epi n ap poste videyo pou nou tou. Nou renmen nou anpil. Bye bye. Apa Bruna pa ka pale kreyòl ankò. Non, m pa kapab. Lang mwen lou. Kounye a anglè. Kounye a anglè. Kounye a m rive isi a anglè pou m pale. M pa ka pale an kreyòl ankò. Di yon ti bagay anglè pou moun yo mwen. Yes. Goodbye. Goodbye. Yes. Non, di non, di yon lòt ti bagay. Non, m p ap di anyen. Kite mwen pou. M ale tande cheri mwen. Bye bye tout moun, bye bye. Ok, bye bye. So, Li di bye bye l ap plede di yon lòt bagay pou li pa ale. M pa konprann misye sa. Mwen renmen moun yo, nou te swaf yo, nou gen anpil tan n pa wè yo. Nou gen anpil tan n pa wè yo, ou konprann? Wi. N ap ba yo randevou jedi, n ap ba yo randevou jedi. Pye bwa, wi pitit. Mwen te gen yon chalè sou mwen, mwen rèd mwen vire se pou m kouri nan lari a. N ap ba moun yo randevou jedi. Jedi n ap ba nou randevou jedi, ok, n ap live jedi. Ok, nou pral fè yon live cho, yon live chalè, anpil plezi pou nou. Men nan chalè nou ye prezèlman, nou chita nan lari a, wi. Ok, non. Bye bye timoun.